ma chérie, se te jis yon ti jwèt. Donk, ou gon ide de sa m ka fè w, si w ban m manti? L ap bon pou ou si tout sa w di Tati se verite. Ou tande sa m di w? Wi, Tati. Bon chyen. Ou gen kilaj? Dayè m pa gen tout sa pou m di w. Ou gen kilaj? Dayè m pa gen. Richecode, ou gen kilaj? Ou pa bezwen konnen. Richecode, ou gen kilaj? M pa gen pou m. Richecode, kilaj ou? Kounya la. Ou prèske met men nan kòlèt. Kilaj ou? Bon e si m di m pap di l? Sa w ap fè m? Bon ebyen oke m pap di l. Se jis yon papa k ap fè devwa l. Richecode, kilaj ou? M gen 13 an. E kisa ankò? Paske w pa t sonje. M vle fè w konnen ke w poko gen 18 an. Tout desizyon sa w ap pran, 10 dat w ap pale, sa se afè pa w. Next m gen pou m ansanm avèk ou, w ap ansanm avèk manman w. Pou n klarifye e pale tout sa n gen pou n pale devan manman w. E m pa di w pou w di anyen. M ap fè w konn sa ankò. Mwen se papa w. E le jou w gen pou w ansanm avè m, jan de konpòteman sa, jan de ton sa w ap bay la, pa fè w ansanm avè m. M se yon moun ki gen anpil pasyans. E pasyans mwen gen limit. Oke? Di manman w ke m te wè ansanm avè w. E di l trè byento, nou gen pou n chita pou n pale ansanm. Non. M pa gen pou m pale avè w paske m pa rekonèt ou antanke papa m. Epitou, m ap deplase paske m pa t sipoze fè tout tan sa ap pale avèk yon enkoni. Lè yon moun pa konn yon moun vre, yo pa di w m se moun ki pa pran presyon nan men moun. M wè sa. Bouch ou ap pale, zye w di lekontrè. Bon, ban m deplase tande papa, paske m wè. Non ma chérie, se te jis yon ti jwèt. Donk ou gon ide de sa m ka fè w, si w ban m manti? L ap bon pou ou si tout sa w di Tati se verite. Ou tande sa m di w? Wi, Tati. Bon chyen. Ou gen kilaj? Dayè m pa gen tout sa pou m di w. Ou gen kilaj? Dayè m pa gen. Richecode, ou gen kilaj? Ou pa bezwen konnen. Richecode, ou gen kilaj? M pa gen pou m. Richecode, kilaj ou? Kounya la. Ou prèske met men nan kòlèt. Kilaj ou? Bon e si m di m pap di l? Sa w ap fè m? Bon ebyen oke m pap di l. Se jis yon papa k ap fè devwa l. Richecode, kilaj ou? M gen 13 an. E kisa ankò? Paske w pa t sonje. M vle fè w konnen ke w poko gen 18 an. Tout desizyon sa w ap pran, 10 dat w ap pale, sa se afè pa w. Next m gen pou m ansanm avèk ou, w ap ansanm avèk manman w. Pou n klarifye e pale tout sa n gen pou n pale devan manman w. E m pa di w pou w di anyen. M ap fè w konn sa ankò. Mwen se papa w. E le jou w gen pou w ansanm avè m, jan de konpòteman sa, jan de ton sa w ap bay la, pa fè w ansanm avè m. M se yon moun ki gen anpil pasyans. E pasyans mwen gen limit. Oke? Di manman w ke m te wè ansanm avè w. E di l trè byento, nou gen pou n chita pou n pale ansanm. Non. M pa gen pou m pale avè w paske m pa rekonèt ou antanke papa m. Epitou, m ap deplase paske m pa t sipoze fè tout tan sa ap pale avèk yon enkoni. Lè yon moun pa konn yon moun vre, yo pa di w m se moun ki pa pran presyon nan men moun. M wè sa. Bouch ou ap pale, zye w di lekontrè. Bon, ban m deplase tande papa, paske m wè. Ma chérie, se te jis yon ti jwèt. Donk ou gon ide de sa m ka fè w, si w ban m manti? L ap bon pou ou si tout sa w di Tati se verite. Ou tande sa m di w? Wi, Tati. Bon chyen. Ou gen kilaj? Dayè m pa gen tout sa pou m di w. Ou gen kilaj? Dayè m pa gen. Richecode, ou gen kilaj? Ou pa bezwen konnen. Richecode, ou gen kilaj? M pa gen pou m. Richecode, kilaj ou? Kounya la. Ou prèske met men. Nan kòlèt. Ki laj ou? Bon, e si m di m p ap di l? Ki laj ou? Bon, ebyen oke, m p ap di l. Se jis yon papa k ap fè devwa l. Richecard, ki laj ou? M gen 13 an. E kisa ankò? Paske w pa t sonje non. M vle fè w konnen ke w poko gen 18 an. Tout desizyon sa w ap pran, 10 dat w ap pale, sa se afè pa w. Next m gen pou m ansanm avèk ou, w ap ansanm avèk manman w. Pou n klarifye e pale tout sa n gen pou n pale devan manman w. E m pa di w pou di anyen. M ap fè w konn sa ankò. Mwen se papa w. E le jou w gen pou w ansanm avè m, jan de konpòteman sa, jan de ton sa w ap bay la, pa fè w ansanm avè m. M se yon moun ki gen anpil pasyans. E pasyans mwen gen limit. Oke? Di manman w ke m te wè ansanm avè w. E di l trè byento, nou gen pou n chita pou n pale ansanm. Non. M pa gen pou m pale avè w paske m pa rekonèt ou antanke papa m. Epitou, m ap deplase paske m pa t sipoze fè tout tan sa ap pale avèk yon enkoni. Lè yon moun pa konn yon moun vre, yo pa di w m se moun ki pa pran presyon nan men moun. M wè sa. Bouch ou ap pale, zye w di lekontrè. Oh, ban m deplase tande papa, paske m wè. Non ma chérie, se te jis yon ti jwèt. Donk ou gon ide de sa m ka fè w, si w ban m manti? L ap bon pou ou si tout sa w di Tati se verite. Ou tande sa m di w? Wi, Tati. Bon chyen. Ou gen ki laj? Dayè m pa gen tout sa pou m di w. Ou gen ki laj? Dayè m pa gen pou m. Richecard, ou gen ki laj? Ou pa bezwen konnen. Richecard, ou gen ki laj? M pa gen pou m. Richecard, ki laj ou? Kounya la. Ou prèske met men nan kòlèt. Ki laj ou? Bon e si m di m p ap di l? Ki laj ou? Bon ebyen oke m p ap di l. Se jis yon papa k ap fè devwa l. Richecard, ki laj ou? M gen 13 an. E kisa ankò? Paske w pa t sonje non. M vle fè w konnen ke w poko gen 18 an. Tout desizyon sa w ap pran, 10 dat w ap pale, sa se afè pa w. Next m gen pou m ansanm avèk ou, w ap ansanm avèk manman w. Pou n klarifye e pale tout sa n gen pou n pale devan manman w. E m pa di w pou di anyen. M ap fè w konn sa ankò. Mwen se papa w. E le jou w gen pou w ansanm avè m, jan de konpòteman sa, jan de ton sa w ap bay la, pa fè w ansanm avè m. M se yon moun ki gen anpil pasyans. E pasyans mwen gen limit. Oke? Di manman w ke m te wè ansanm avè w. E di l trè byento, nou gen pou n chita pou n pale ansanm. Non. M pa gen pou m pale avè w paske m pa rekonèt ou antanke papa m. Epitou, m ap deplase paske m pa t sipoze fè tout tan sa ap pale avèk yon enkoni. Lè yon moun pa konn yon moun vre, yo pa di w m se moun ki pa pran presyon nan men moun. M wè sa. Bouch ou ap pale, zye w di lekontrè. Oh, ban m deplase tande papa, paske m wè. Non ma chérie, se te jis yon ti jwèt. Donk ou gon ide de sa m ka fè w, si w ban m manti? L ap bon pou ou si tout sa w di Tati se verite. Ou tande sa m di w? Wi, Tati. Bon chyen. Ou gen ki laj? Dayè m pa gen tout sa pou m di w. Ou gen ki laj? Dayè m pa gen pou m. Richecard, ou gen ki laj? Ou pa bezwen konnen. Richecard, ou gen ki laj? M pa gen pou m. Richecard, ki laj ou? Kounya la. Ou prèske met men nan kòlèt. Ki laj ou? Bon e si m di m p ap di l? Ki laj ou? Bon ebyen oke m p ap di l. Se jis yon papa k ap fè devwa l. Richecard, ki laj ou? M gen 13 an. E kisa ankò? Paske w pa t sonje non. M vle fè w konnen ke w poko gen 18 an. Tout desizyon sa w ap pran, 10 dat w ap pale, sa se afè pa w. Next m gen pou m ansanm avèk ou, w ap ansanm avèk manman w. Pou n klarifye e pale tout sa n gen pou n pale devan manman w. E m pa di w pou di anyen. M ap fè w konn sa ankò. Mwen se papa w. E le jou w gen pou w ansanm avè m, jan de konpòteman sa, jan de ton sa w ap bay la, pa fè ansanm avè m. M se yon moun ki gen anpil pasyans. E pasyans mwen gen limit. Oke? Di manman w ke m te wè ansanm avè w. E di l trè byento, nou gen pou n chita pou n pale ansanm. Non. M pa gen pou m pale avè w paske m pa rekonèt ou antanke papa m. Epitou, m ap deplase paske m pa t sipoze fè tout tan sa ap pale avèk yon enkoni. Lè yon moun pa konn yon moun vre, yo pa di w m se moun ki pa pran presyon nan men moun. M wè sa. Bouch ou ap pale, zye w di lekontrè. Oh, ban m deplase tande papa, paske m wè. Non ma chérie, se te jis yon ti jwèt. Donk ou gon ide de sa m ka fè w, si w ban m manti? L ap bon pou ou si tout sa w di Tati se verite. Ou tande sa m di w? Wi, Tati. Bon chyen. Ou gen ki laj? Dayè m pa gen tout sa pou m di w. Ou gen ki laj? Dayè m pa gen. Richecard, ou gen ki laj? Ou pa bezwen konnen. Richecard, ou gen ki laj? M pa gen pou m. Richecard, ki laj ou? Kounya la. Ou prèske met men nan kòlèt. Ki laj ou? Bon e si m di m pap di l? Ki laj ou? Bon ebyen ok m pap di l. Se jis yon papa k ap fè devwa l. Richecard, ki laj ou? M gen 13 an. E kisa ankò? Paske w pa t sonje. M vle fè w konnen ke w poko gen 18 an. Tout desizyon sa w ap pran, 10 dat w ap pale, sa se afè pa w. Next m gen pou m ansanm avèk ou, w ap ansanm avèk manman w. Pou n klarifye e pale tout sa n gen pou n pale devan manman w. E m pa di w pou w di anyen. M ap fè w konn sa ankò. Mwen se papa w. E le jou w gen pou w ansanm avè m, jan de konpòteman sa, jan de ton sa w ap bay la, pa fè ansanm avè m. M se yon moun ki gen anpil pasyans. E pasyans mwen gen limit. Oke? Di manman w ke m te wè ansanm avè w. E di l trè byento, nou gen pou n chita pou n pale ansanm. Non. M pa gen pou m pale avè w paske m pa rekonèt ou antanke papa m. Epitou, m ap deplase paske m pa t sipoze fè tout tan sa ap pale avèk yon enkoni. Lè yon moun pa konn yon moun vre, yo pa di w m se moun ki pa pran presyon nan men moun. M wè sa. Bouch ou ap pale, zye w di lekontrè. Oh, ban m deplase tande papa. Paske m.